Kris ki gen tout pouvwa. Se yon gran privilèj maten an pou nou pami fanatik nou yo, pou n kapab salye yo, paske Dye te pèmèt nou pase yon si bèl nwit pou nou leve maten an. Se te yon nwit de konba, yon nwit ki te vrèman terib, yon nwit kote gen anpil demon ki t ap pousuiv nou pou l te toufe nou, pou nou pa reyisi maten an. Men Bondye nan amou l, nan konpasyon l, li fè nou reyisi l paske l te voye de sòlda vin pran swen nou. Menm jan nan mond envizib, dyab rasyal, yo gen bakòp pa yo, men nou menm tou k ap sèvi Bondye, nou gen bakòp pa nou tou k ap pran swen nou lè nou dòmi. Nan lè sa a, kote nou pral kot Letènèl pou nou remèsye l. Men anvan n al kot Bondye, n ap chante yon ti kè chan tou kout. Nan bonte li, Jezi vini pou rachte nanm mwen pa lagras. Nan bafon peche ak lawont, konpasyon l leve mwen. Nan tè danje a, li soutni mwen, ak men l byen dou, li leve mwen, sot nan nwasè, vin nan limyè, m ap adore, li leve mwen. M pa konn si w reyalize sa non, nan tè a, tè a te danje anpil pou nou wi. Nwit lan te vrèman glise, men Senyè a nan amou l, nan konpasyon l, li leve nou, li fè nou reyisi l. Gen moun la, diran nwit lan, anbilans kouvri lakay yo, lakou yo, yo vin chache yo paske yo gen yon retoufman ki pran yo. Men nou menm, Bondye fè nou gras. M pa konn si w reyalize sa non. Maten an, m pa konn ki pozisyon w ap pran lakay Senyè a pou w remèsye l, pou w di l mèsi. Paske l fè w reyalize e nwit sa a pou leve maten an, pran yon direksyon non pou remèsye l. Ou menm maten an k pral travay, ou nèk leve ou pran valiz ou, ou pran afè w, ou leve w ale san w pa remèsye Bondye pou nwit sa. Diran nwit lan ou konn ki valè espedisyon fanmi fè dèyè w, ou konn ki valè demon ki te fè reyinyon sou non w, ou konn ki valè kout telefòn yo te fè pou divize. Maten an, pran yon direksyon lakay Bondye pou remèsye l paske ou menm ki pral kondi machin, ki pral moute moto, ki pral travèse lari, ki pral travay, pral moute kay konbyen plant. Ou pa reyalize sa maten an pou ta pran yon pozisyon pou remèsye Senyè a pou di l mèsi. Li fè fanmi w leve an byen. Li pa kite movèzespri mèt min ou e fè pitit ou ap fè kri. Li fè w reyisi maten an. Pran direksyon non pou w di Bondye mèsi pou sa. Pran yon kwen, pran yon kwen, pran yon kwen pou w remèsye l anvan w pran lari a pou w al travay. Senyè, nan moman sa a, nou di w mèsi pou gras ou, pou favè w, paske w te fè fanmi Nestor dòmi, w pèmèt yo leve, nou beni non w pou sa, Senyè. Nou remèsye w pou gran gras sa, se pa yon gras ki osi fasil, men w fè nou reyisi l avèk timoun yo, nou di w mèsi. E nou di w mèsi tou pou chak grenn moun ki dòmi, ki leve, nou beni non w pou yo, e sa ki sou kabann lopital k ap soufri. Maten an, Senyè, nou apwoche devan twòn ou, nou vin pote w rapò, Senyè, rapò yo anpil, plent yo anpil, Senyè. N ap mande w nan minit sa a, Pè de glwa, rantre nan chak abitasyon, touche yo, Senyè. Gen moun k ap fè kout telefòn pou yo divize moun k ap viv ansanm, Senyè. Pou yo mete divizyon pa w la, nan lè sa n ap mande w tanpri, pran pozisyon w, Senyè, lakay chak grenn moun sa yo, pou kapab seche dlo nan zye yo, pou kapab fè wout pou yo. Paske w se Bondye. Tanpri nan minit sa a, touche yo, touche yo, Letènèl dèzame. Maten an n ap mande w tanpri, Senyè, kèlkeswa revokasyon yo te fè diran nwit lan pou yo te mete divizyon nan chak relasyon, pou yo te mete divizyon antre travayè avèk maèt, n ap mande w kounye a menm, Pè de glwa, ke pwisans ou etabli. Kèlkeswa konplo sa yo t ap fè, revokasyon yo t ap fè nan kafou, nan laye, yo te chita sou ti chèz. N ap mande w kounye a menm, Senyè, Ke pwisans ou sezi tout vye fòs dyab, tout vye fòs demonyak, tout vye fòs pèsekisyon k ap pouswiv chak grenn moun pou yo pa reyisi travay, fen ane sa, Senyè, n ap mande w tanpri, louvri pòt benediksyon pou chak grenn moun. Nan minit sa, Papa, n ap mande w tanpri, kèlkeswa sa advèsè a te fè pou n te kapab pa reyisi, pou n te kapab pa fè pwojè, kèlkeswa espri divizyon k ap pouswiv nou, nou deklare ke tout plonje, ke tout anatèm, dans le nom de Jésus, kèlkeswa sa advèsè a te fè pou nou pa reyisi, pou nou pa fè pwojè, pou espri pwoprete toujou ap swiv nou, pou nou pa reyalize. Gen moun ki gen konbyen ane, blòk la fin kraze nan kay la, yo pa kapab reyisi l. N ap mande w tanpri, Pè de glwa, fè yo gras, fè yo gras, fè yo fin fini nan kay la, yo pa kapab reyisi. Tòl yo mande chanje, beton an mande reparasyon. Se pèp la ki fè sa, se advèsè a k fè sa, se zanmi de konfyans lan k fè sa. N ap mande w tanpri, Senyè, di yon mo pou chak grenn moun sa yo, Senyè, ki pa kapab reyisi. Yo travay, se vre, men yo pa janm ka fè anyen. N ap mande w tanpri, Senyè, touche yo. Timoun ki te fèt ki pa t kokobe yo. Dyab rasyal kokobe yo. Dyab rasyal sezi mache yo. Dyab rasyal sezi pale yo. Dyab rasyal sezi tande yo. N ap mande w kounye a menm, Senyè, lespri de bon konprann desann sou latè, ke l distribiye nan chak katye. Moun ki pa wè yo, Senyè, ke yo wè se dyab rasyal ki fè sa. Moun ki pa ka tande yo, se espri demonyak ki fè sa. N ap mande w tanpri nan minit sa, Senyè, touche yo, touche yo, touche yo, touche yo. Ke tande syèl la rantre nan zòrèy yo. Ke pale syèl la desann nan bouch yo. Ke yo pale, ke yo pale. Kèlkeswa vye fòs demonyak ki kouvri yo, ki vlope yo, kèlkeswa vwal ki antre nan yo menm, yo pa kapab wè. N ap mande w, Senyè, tanpri, touche yo, touche yo. Nou mare pakèt divizyon, nou mare pakèt espri pwoprete, nou mete yo deyò nan ane sa. Ane a fini, Senyè, ke yon nouvèl bagay fèt nan lavi nou kounye a menm, ke yon lòt restorasyon. Ipokrizi nou mete w deyò lakay nou, lògèy nou mete w deyò, rankin nou chase w, nou disparèt ou nan fanmi nou, nou disparèt ou nan relasyon nou, kèlkeswa vye fòs k ap pouswiv fanmi nou, kounye a menm se pou dife tonbe kounye a menm nan kan advèsè a, nou deklare kèlkeswa konbyen ane fanmi nou gen ap bay dyab manje, ap adore pyebwa, se pou gade eklè syèl la tonbe sou tout pyebwa fanmi nou ap adore, sou tout dyab y ap bay manje, se pou fanmi nou lib, se pou yo lib, se pou yo lib, o non de Jezi de Nazarèt. Senyè nou kwè w kapab fè sa. Se ou menm ki konn abitye kase chenn. Se ou menm ki konn abitye desann kle pou louvri pòt ki pa ka louvri yo. N ap mande w tanpri fè fanmi nou gras. Fè pitit nou gras. Fè chak grenn moun gras. Sila yo k sou kabann lopital, chak pou yo fè operasyon yo pa kapab. Doktè a pa wè kibò pou l fè operasyon an. Dèfwa se tansyon an k moute, li pa kapab opere. Maten an n ap mande w ke pla men w vizite lopital yo, ke pla men w touche lopital yo Senyè. Genyen ki nan prizon yo konn poukisa yo la, genyen k pa konn poukisa yo la. Genyen ki gen mwayen Senyè n ap mande w fè yo touche timoun ki nan lari yo, fè yo lonje men bay timoun ki san fanmi yo. N ap mande w tanpri vèv yo, yo pa ka jwenn swen. Moun ki gen kapasite yo, fè yo touche yo, fè yo lonje men ba yo. Senyè tanpri fè sa pou nou. Paske pa gen anyen w pa ka fè. Avèk non w latè tranble. Avèk non w Satan ledyab pwostène. Li flechi devan non sa ki gen tout pouvwa. Senyè tanpri fè nou gras maten an. Tanpri touche nou maten an. Tanpri voye tristès nou yo ale, kè sere nou yo, mete nou nan yon lòt kontantman Senyè. Tanpri fè l pou nou papa, paske w se Bondye. Nou pa priye nou tanke moun ki bon. Nou pa adrese nou nan kalite moun ki diy non. N ap mande nou tanpri chak fanatik nou yo, abòne, konpalte videyo a si nou apresye travay la ke n ap fè a. Se nou k pou fè chanèl la avanse. Se nou k pou agrandi chanèl la, se nou k pou sipòte Evanjelis Nestor k ap fè travay sa a nan kominote ayisyèn nan. E nou konpalte videyo a, konpalte l, konpalte l, voye l bay zanmi nou yo. Ou menm ki apresye travay la, lè w nan travay la, atravè priyè sa ou santi w ap beni, ou santi atravè priyè sè Nestor ap fè yo, gen bagay k ap chanje nan ou menm lè w ap repase priyè yo, asepte l nan ou menm, pa gen okenn fòs k ap gen pouvwa sou ou, sou pitit ou, sou madanm ou, menm antouraj ou ap pwoteje atravè priyè yo. Konpati videyo a lè w ap pale avèk zanmi w, pale l de priyè yo, de mesaj frè Nestor yo. Se la ke nou rete ansanm avèk ou, frè m, sè m yo, pataje videyo a, pataje l, pataje l, abòne, ke gras Bondye beni nou, ke gras Bondye kouvri nou. Sentespri p ap manke fè wout pou nou, li p ap manke ouvri pòt pou nou, maladi p ap gen pouvwa sou nou, pa gen okenn fòs ki ka kanpe otou de nou menm lè nou konpati videyo yo, mesaj ki gen lavi sa yo, mesaj ki pwisan sa yo. Se la ke nou rete ansanm avèk nou, ke gras Letènèl vlope nou diran jounen an, pa pè, pa krent, gras Bondye avèk nou. Amèn, amèn, amèn.